lè l ye, m ap tann nèg la nan fon swit. Bay, fi a abiye long men. Ah. M ta rele l men, e jwenn li an ki difisil. Ti Kenson! Ye! Bon, m ap tann ou menm lakay la menm la e soti, ou poko vini pou dat sa. Ki kote w ye la? Wi, w ap jwenn wi, w ap jwenn mwen menm. Apèn m gentan fin fèmen pòt wi. Fè vit menn. M ap tann ou. Ya. Pa rete. Oh, w ateri? Ah, monchè, ou konnen lè. Pou dat m ap tann ou la, nou poze menm. Di m non. Sa fè m rize konsa nèg, yon ti travay m t ap fè nèg, plis ankò tou men sa m t ap netwaye m pa te gentan prepare m, sa k fè m rete konsa. Ah, bon, ou konnen nou bay fon wout menn epi ou rete la bay. Bon, yon ti kat goud m genyen ki fè wè m bi kwè ou la. M wè sa menm. M di yo m gon bagay pou m di w tou wi menn. Sa ye la? Yo, ou konnen akoz nou t de bon zanmi nèg, ou konnen ou gen mwayen, mwen m pa gen, se vini ou vini, ou jwenn mwen la epi nou tou zanmi yon fwa. Tann mwen, m mèt ou ti bagay? Sa vle di mwen menm m pa zanmi ak moun ki materyalize, sa vle di ki gen, m pa zanmi ak moun pou byen materyèl, ou konprann non? Sa vle di wè mwen, si m zanmi ak yon nèg, m zanmi ak li ak tout kè anm, bay, m pa nan diskisyon, zanmi ka mete m nan woulo, oh, yo, misye pa zanmi m non, m pa konsa non. M zanmi ak tout kè anm menm, ou konprann? Si yon moun ta va vini di w konsa yon bagay mal de mwen, èske w ap tou vag mwen oswa oubyen w p ap zanmi ansanm avè m? Pa fè sa menm. Men tout ti bagay, gen nèg, lè yo zanmi avè w, kijan yo zanmi avè w? Pandan w konsa, ou gen yon ti mwayen la, ou konprann non? Pandan w gen yon ti mwayen. Nèg konsa yo zanmi ye menn. Mwen m zanmi ak yon nèg ak tout kè anm. Yo di m yon bagay de ou ki pa bon, e m rele w m di w sa, e konsa zanmi fèt, ou konprann? Enben, nou pa p rete, ann ale non. Benson Production. N ap travay, n ap travay. K ap fèt la, nou poze. Mesye, piti sa resan nan street la, la mwen toujou fre. Enben, yo, mèsi wi menn. Dakò, enben kilè nou ka wè la menm? Kòm telefòn ou nan chaj, m a rele w. Wi. M a plis byen pale w tande. Veye w nan wout la wi menn. M lage. Ya. Sa k gen la nou poze? Nou la wi frè, sa k gen? Yo, men nèg la wi menn k ap dechèpiye Topson nan wè kijan Topson fè l fre, yon bèl ti mont ki te nan men misye lè l t ap pase a menn. Wi nèg, se misye ui wè Topson gen lajan menn li antre anba Topson menn li ka fè Topson gaspiye lajan epi. M gon bagay m anvi fè menn pou m fè misye kite Topson pou yo divize menn. Ou ka di m yon bagay pou m fè menn. Men bay yon manti sou misye monchè. Humm bagay sa t ap bon vre wi. Yo Black m ap rive ok yo m separe. Alo? Yeah, m lakay la wi. Non, m pa t la, lè w te vini an m ka pa t la. M te soti avèk Ti Kenson. Enben w a tcheke m si w gen tan. Ah. Ou te pote pou mwen? Dakò. Mwen lakay la men m ap pran ti van ak chalè sa m pa soti. Dakò. Ya. Oh, yo, yo men. M vin esplike w yon bagay la, ok. M vin esplike w yon bagay, èske w pa gen yon zanmi? Wi, m konnen m gen yon zanmi. Ok. Zanmi w lan, misye, m deja konnen misye se dechèpiye vin dechèpiye w. Èske w pa gen lajan? Wi, m gen. Enben, ok, ou pa dwe zanmi ak misye. Omwen konsa ou ka zanmi ak li paske m klasik, ok. Misye yon vye sanginè ye vòlè yon lòt ti kadè lè w ka tande yo vin arete w paske se zanman yo ye. M pa kwè, sa w di la menm? Ti Kenson ki nan tout bagay sa yo menm? M pa konn bay manti non nèg. M pa konn bay manti. Bon zanman m nan wi Ti Kenson ye menm. Ou gen 2 zanmi? Yo menm wè si w pa retire vant ou anba misye pou rantre m ok se ou menm k ap wè m lage tande. Dakò. Fè sa m di w fè a. Dakò, m ap panse sou sa. M pa konprann. Ti Kenson non zanmi. Kòm tou yo di nan lavi an gon ti efò jije. Mesye, mesye, mesye. M pa kwè Ti Kenson ta fè m sa vre menm menm menm. Antouka. Oh, Topson, sa k gen la menm? Sa k gen la menm, poze. Mwen poze. Oh, kijan w ye la menm? Mwen figi a pa nòmal jodi a non. Ah, ou konnen, nèg ap panse. Oh, panse de kisa menm? De mennaj lòt bò a? Ah, de mennaj lòt bò. Yo, ou konnen gon ti pwovèb ki di, anvan w tiye fò w jije menn. Mwen m te vle tiye avan m jije men m wè sa, paske mwen akote bon zanmi anpil menn. Yo, yon ti patnè wouj, èske w rekonèt misye? M pa konn si w rekonèt misye menn. Misye ban m yon tripotay sou ti gason menn. Misye menm arive di w vòlò bay, mwen m pa janm konnen si se konsa w te ye non menn. Mwen m te vle vag ou, mwen m te vle pa zanmi menm. E a vre non men nou konnen akoz de wè mwen ako toujou ap mache nou de bon zanmi depi lè w vini an m kole ako nèg yo manti yap fè sou do m paske yo vle pran plas m nan tou men. Mwen m pa ta kwè sa paske depi lontan nou zanmi pa vre? Wi M pa konn se kounya nou ta nan diskisyon jis nou arive pa vin zanmi ankò. Oh mezanmi ou son bon moun poukisa m te bezwen ap fè w tout bagay sa yo Topson non monchè. Yo franchman M tap tou vag sa mwen, m pa tap kontinye zanmi avèw menm. E a vre non men, e a vre ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, m pa konn sak fè sa menm, nèg yo fè tripotay sou do nou wi men. M ap panse, paske nou depi nou tou piti nou zanmi, m pa te ka e kounya m ta va lage w menm, antouka nèg yo ka bouke fè manti se vre paske yo wè m se ake m ou ye bay tout sa m gen se pou ou, ou pa konn. Enben, kòm ou pa te vin rive, pa vre kote ou pa prale la? Non, m t ap soti epi m tou rive wè w paske ou konnen bon zanmi m ye, se chak jou pou m vin wè w. Men yo, yo mèt lage men. N ap toujou rete bon zanmi tande men. Ok, ok. Yo pa kwè nan sa nèg yo di tande. Ya, bon zanmi pa trayi men. M pa t ap janm ka fè m retire l sou kè m lontan men. Mesye, gade kote yo te fè m ake nèg la pa zanmi ankò. Ayisyen, se chyen papa, humm.